konstwi kay si m pa gen papye Etazini, menm pou jwèt. M ap konstwi kay mwen, lè m gen papye m ka desann sou santye m. Sèl defi sa m gen pou m leve, epi pou m achte yon tè, epi pou m tande wi, te gen yon gwoup entèl, te gen yon polisye ki te vin moute sou li. E sèl defi sa m gen pou m leve sèlman. E sa k fè, le jou wè m pral achte yon tè nan men yon moun, si w pa moun rezo, ou p ap ka vann mwen tè sa. Le jou wè m pral achte yon tè Ayiti, si w pa vle, si w pa moun rezo, ou p ap ka vann mwen tè a paske le jou m ap negosye avè w la, pèp la ap konnen. Tande wi! Le jou m pral, e sa fè w ap wè m di w, m p ap achte kay Ayiti, m p ap achte tè, m pa gen nan bay konstwi kay, m pa ka ale. Sa pa egziste. Le jou m ap achte yon tè, premyèman, m ap achte yon tè, fò pèp la konnen ke m sou tè sa m ap gade l. M fin konkli a mèt li pou tè a, m bezwen pou mèt li ban m 30 jou anvan m peye l, m bezwen 30 jou envestigasyon nan men l. Pou m mete yon dèle de 30 jou, yon moun ki mèt tè a pou reklame tè a. Avan m vèse lajan. Apre 30 jou sa, m ta pito al nan Karayib, m al nan Guy Wewe, m al nan Ti John, paske tèlman m anvi trase yon egzanp sou sa m wè, yon seri de moun ki chita bounda l Ayiti ki pa konn gou e solèy, yo pa konn gou fredi, ap fè dyaspora pase, m tèlman anvi trase yon egzanp